Nou wè pwoblèm gaz la. Pwoblèm gaz la pi konplike ke jan n konprann nan. Dayè, se kòb sibvansyon gaz la ki konn peye anpil diplomat ke nou wè nan peyi a la, ke yo voye kòb sou lòt kont pou yo nan peyi yo. Sètadi ekip ki fè pati de Core Gwoup la. Paske ban m di nou yon bagay, kijan n vle mesye lan peyi pou yon nèg prete kòb lan men leta pou l achte lan men leta? Lè l fin achte lan men leta, li di leta li dwe l. Lè leta di l ke ou gon nonb de jou pou remèt kòb ke nou te prete w la, kwake nèg la fè benefis 50 pousan sou kòb ke l prete lan men leta, men l kenbe kòb la li menm toujou pou l fè enterè lan men l. Sa k pi rèd la, lè nèg la di leta ke l achte gaz la pou 20 dola, enben se 10 dola l peye pou li e pafwa menm 5 dola. Non sèlman sa, menm nèg sa k te prete kòb lan men leta pou l achte gaz la, lan men leta ankò a, pase leta se kat tete bèf la k plen lèt, y ap bwè lèt. Enben kote pou yo stoke gaz la, yo fè leta peye pou li tou wi. Ban m eksplike nou bagay la byen. Leta prete yo kòb, leta achte gaz la, leta vin vann yo gaz la, yo peye leta a kòb yo prete lan men leta. Èske nou konprann bagay sa a byen? Ayiti pran lan konplo. Lè leta vin a gaz la, leta pa gen kote pou l mete l. Yo gen kote yo menm pou yo met gaz la pou leta. Epi yo chaje leta pou gaz ke leta vin avè l, ke yo pral vann yo, ak kòb ke leta prete yo pou achte lan men leta, yo chaje leta kote pou l stoke gaz la. Lè leta ta fè yon mouvman pou yo wè si y a fè yon lòt rezèv nan zòn nò oubyen nan zòn sid, enben sektè mafya vòlè sa a rele anmwe! Sa pa ka fèt! Paske fòk tout kòb la, se yo k fè l. Paske Desalin, se a manman yo l te ye sèlman. Desalin, genlè se nonm manman nèg nan sektè prive a. Desalin, genlè se nonm manman Core Gwoup la. E sa k fè yo panse yo ka fè sa yo vle a pèp ayisyen. Men mesye, nou mechan anpil. Nou san vègòy mesye. On minimòm. M pa di w nèg pa fè kòb, ou ka fè kòb. Men mesye, pou n detwi yon peyi lan eta sa a, pou n fè popilasyon an modèl abi sa a, poko lòt bagay, sa k pi rèd la. Lè nèg yo al met gaz la lan ponp la, yo fè yon lòt pri tou wi. Pandan w wè leta ap di l ap chanje pri, men nèg sa yo menm, se yo menm ki gen kòb lan men yo, se yo menm ki gen pouvwa dacha, se yo ki gen lajan lan men yo. Yo chanje pri jan yo vle wi. E pou yo fè sa ou wè yo fè a la, yo oblije gen minis yo lan pòch yo. Fò yo gen minis finans lan pòch yo. Fò yo gen bmpad lan pòch yo. Fò yo gen diferan minis, fò yo gen prezidan lan pòch yo. Jovenel la pafwa te bay anpil pwoblèm. Jovenel te bay pwoblèm wi. Men se verite wi Jovenel t ap bay lè l t ap pale sou pwoblèm gaz la. Se pa t yon jwèt non. Tout sa Jovenel te di sou afè gaz la se te vre wi. Kwake, mesaj la te bon, men mesaje a te chaje a pwoblèm. Men ban m di nou yon bagay pèp ayisyen. Nou pran nan konplo. Paske se menm lajan sa ke yo fè sou nou an la k ap lòbi andeyò Dayiti pou nèg yo fè vin met bòt sou teren nou an yon fason. Nou bliye vit Ayisyen. Nou bliye se menm nèg sa yo y ap premye minis lan mande pou vin Ayiti ki fè kadejak sou ti gason gwo midi. On pil gwo mal bourik fè kadejak sou yon jenn gason. Nou bliye se menm nèg sa yo ki vin avèk fo bagay, ki vin nan donmaje tout jenn fanm ki gen nan peyi a. Nou bliye se menm minista sa a ki pote kolera lan dèyè nou nan peyi Dayiti. Epi jodi a, premye minis la ki sipoze dirije yon peyi ap mande vin ede nou. Minista retounen. Minista cheri tounen. Paske Ayiti se byen manman nou a papa nou. Desalin genlè se a manman nou sèlman l te ye. Pèp ayisyen n pran lan konplo. Reveye n. Reveye n, goumen, goumen, goumen pou sa w kwè. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni pèp ayisyen, beni peyi sa a k ap soufri lan men endijan sa yo, vòlè sa yo, eskwokri sa yo pandan yon pakèt tan. Mò de, nou wè n ap mande mò Jovenel leve? Mò Desalin ye pou leve, kase kou nou bann vòlè. Nou wè pwoblèm gaz la. Pwoblèm gaz la pi konplike ke jan n konprann nan. Dayè, se kòb sibvansyon gaz la ki konn peye anpil diplomat ke nou wè nan peyi a la, ke yo voye kòb sou lòt kont pou yo nan peyi yo. Sètadi ekip ki fè pati de Core Group la. Paske ban m di nou yon bagay. Kijan n vle mesye lan peyi pou yon nèg prete kòb lan men leta pou l achte lan men leta? Lè l fin achte lan men leta, li di leta li dwe l. Lè leta di l ke ou gon nonb de jou pou remèt kòb ke nou te prete w la, kwake nèg la fè benefis 50 pousan sou kòb ke l prete lan men leta a, men l kenbe kòb la li menm toujou pou l fè enterè lan men l. Sa k pi rèd la, lè nèg la di leta ke l achte gaz la pou 20 dola, enben se 10 dola l peye pou li e pafwa menm 5 dola. Non sèlman sa, menm nèg sa k te prete kòb lan men leta pou l achte gaz la, lan men leta ankò a, pase leta se kat tete bèf la k plen lèt, y ap bwè lèt. Enben kote pou yo stoke gaz la, yo fè leta peye pou li tou wi. Ban m eksplike nou bagay la byen. Leta prete yo kòb, leta achte gaz la, leta vin vann yo gaz la, yo peye leta a kòb yo prete nan men leta. Èske nou konprann bagay sa a byen? Ayiti pran lan konplo. Lè leta vin a gaz la, leta pa gen kote pou l mete l. Yo gen kote yo menm pou yo met gaz la pou leta. Epi yo chaje leta pou gaz ke leta vin avè l, ke yo pral vann yo, ak kòb ke leta prete yo pou yo achte nan men leta, yo chaje leta kote pou l stoke gaz la. Lè leta ta fè yon mouvman pou yo wè si y a fè yon lòt rezèv nan zòn nò oubyen nan zòn sid, enben sektè mafya vòlè sa a rele anmwe! Sa pa ka fèt! Paske fòk tout kòb la, se yo k fè l. Paske Desalin, se a manman yo l te ye sèlman. Desalin, genlè se nonm manman nèg nan sektè prive a. Desalin, genlè se nonm manman Core Gwoup la. E sa k fè yo panse yo ka fè sa yo vle a pèp ayisyen. Men mesye, nou mechan anpil. Nou san vègòy, mesye. On minimòm. M pa di yon nèg pa fè kòb.